Bonswa DG, m ap mande yon konsèy silvouplè. Mwen gen yon dam m ap viv nan kay ak li. Li pa janm gen tan pou mwen. Epi se lè li vle chak mwa oubyen 2 mwa li asepte kouche ak mwen. Li twonpe m plizyè fwa. Sa leta di nan bagay sa mezanmi? Lè mwen pale l li di m si m pa ka asepte li konsa se plas mwen ki pa la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Men mwen renmen l anpil. M konn anvi kite li men kè m pa pèmèt mwen. M pa ka imajine vi mwen yon jou san li. Ban m yon konsèy silvouplè. Gran frè m oubyen ti frè m, yonn nan pi gwo konsèy mwen te ka pote pou ou, imedyatman ou ka idantifye edmi an, se ke ou pa an danje ankò. Ou se yon moun ki dwe pwoteje tèt ou pou w viv yon vi ki meyè. Kisa k pral gen lòske m fin konnen e madanm mwen ap twonpe m a lòt nèg? Paske imedyatman fanm nan twonpe w, li gentan pa gen menm lanmou an pou ou ankò. Li gentan pa menm madanm ou te konnen avan an. Paske fi, lòske yo pral fè yon bagay pou yo fini ak yon relasyon, se yon plan byen detèmine, se yon bagay byen planifye. Paske ou menm antanke gason, imedyatman ou gentan dekouvri moun nan ap twonpe w, fò w gentan wè ke se plas ou ki pa la. Fò w gentan wè ke domino sa, ou pap ka jwe pati sa paske ou pral jwe 3 kont 1. Ou menm sèl nan mitan 3 moun. Y ap touye doub 6 nan men w, y ap touye doub 4 nan men w. Y ap touye doub 5 nan men w. Y ap touye 6 5 nan men w. Lè sa, ou p ap janm ka genyen pari a. Paske imedyatman ou dekouvri ke moun nan ap twonpe w, ou gen pou pran on sèl desizyon nan vi w, se jere vi w yon lòt fason. Paske moun ki renmen w lan, li p ap twonpe w jan w panse a. Anfèt, fò m di nou, m ap pale pou gason k ap reponn a bezwen fi yo. Malgre yon gason pa ka reponn a bezwen yon fi a 100 pou 100, men gason ki gen sa ki rele responsabilite nan relasyon, yon fi ki vrèman konn sa l vle tout bon vre, yon fi ki konn kiyès ke l ye, li p ap janm al fè tenten pou tenten. Yonn nan pi gwo bagay nou pa t janm konnen nan sa ki rele twonpri lòske ou gen mari. Ou wè nèg k ap koze avè w la, li se Oswald Durand. Li se yonn nan pi gwo pawolye. L ap toujou parèt pi galan ke nèg ki andan kay ou an. Se paske li vle ekri yon lòt paj nan istwa l la. Se paske li vle ouvri yon lòt, yon lòt pòt. L ap parèt trè saj, l ap parèt trè talantye, l ap parèt trè amoure, l ap trè santimantal. Epi l ap depansif tou wi. L ap toujou renmen fè ti depans paske li bezwen yon bagay. Frè m, ou gen tout desizyon nan men w pou pran, se chanje kè w antanke gason pou w viv dans la liberté d'amour. Lè sa w pral gen yon libète pou w viv fason ke w te reve viv la. Malgre se pa tout moun ki ka viv anpè nan vi yo paske yo te fon bagay k ap swiv yo jiska lenfini. Men frè m, imedyatman w dekouvri moun nan ap twonpe w, ou gen tout desizyon w nan men w, ou gen tout sa ke w ka fè. Pa neglije voye dedikas ou nan nimewo sa epi n ap fè l pase pou ou gratis ti cheri. A yon sèl kondisyon, w ap pataje kontni nou yo a lòt moun pou yo ka rive touche plis moun pou ane 2025 lan.